Oh, ti dam sa gen non lò, kenbe l ap fè kòb. Jan aplikasyon sa peye byen. Adje, nan lekòl la, li te ban mwen gade si papa m te bay ti foto sexy. Boule non msye alo pap dòmi? Tout lannwit se wastap! M pa sou WhatsApp non mwen. On ti aplikasyon ki dou konsa wi nou lòk. Ah ou pa pral legliz. Ou moun ta manyen rankontre Jezi. Nou lajenès nou fin wè mò. Mwen li ban m bay kèk moso levanjil nan lari a. Mwen evanjelize depi se riyèl. Oh, 2 zè di maten ye wi men ou pa wè ki lè ye? Oh, sa gen de koze lè. Gen lè pou bay levanjil kounye a satan ka manifeste nan tèt ou wi. Kretyen reveye w! Jezi Kris di l ap vini kon vòlè. Menm si lavi tèt anba, pa pè. Noe pa t pè. Abraram pa t pè. Jean Raymond pa t pè. Van mèt ap soufle, tanpèt menase. An pa pè tanpèt, an poko pè chante an. Mwen li Seyè m ale wi. On lari pyeje konsa menm ou wè lari a pa bon Senyè. Wa padone m wi Seyè m ale. Oh! Kòman w fè rantre la man? M pa tande pòt louvri, kote w pase? Kòman sa kòman m fè rantre a? Granmoun rantre nou rantre, ou pa nan poze granmoun kesyon sa yo. Mezanmi, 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 si se pa t Jezi yo al avè m maten an. Mezanmi ban m rele pas m eksplike sa k ap pase nan lari a. Lapè Bondye kouvri w ak tout fanmi w. Mezanmi pas, ou kwè m ay preche maten an la? Chanprèl bare m. Yo bare m devan, yo bare m dèyè. Men m gen lafwa, m fò. Tousuit m wè on limyè parèt nan syèl la. Pòt syèl la louvri epi gon men ki pran m, li retire m, li mete m chita sou kabann. Mwen pa s on chat m te wè w. Genlè panse li twò ta pou m kale w. Men kote m kouche m pa wè kenn men vin depoze kenn moun. Sa vle di w fè kòmsi w pa t wè lè men vin depoze m la. Kòman sa sèvitè gen bagay ou pa di m? Bon oke pas mèsi bòn nwi. Mèsi pas sa fini la nou kanpe la. Ou di w pa t wè men ki te vin depoze m nan, a ou wè men k ap bay bò chaplèt la. Epi guys si w bezwen nenpòt sèvis iPhone tcheke Widtouch, Cap Haïtien, Rue 17 D. Epi tou si nou bezwen pwodwi 100 pou 100 natirèl, lèt safran pou fè bèl po, ekri Medou Cosmetic.